Talè, talè. Apre w ap fè sa w ap fè a. Talè. Mwen menm lè m te demare, sa fè plis ke 35 an nan lit sa, se te yon bagay vrèman difisil, byen ke te gen anpil avansman ki te kòmanse fèt avèk moun ki pi gran pase nou yo, men bagay la te toujou rete trè difisil, diskriminasyon an te rèd rèd, moun andikape pa t konsidere kòm moun, yo pa t gen okenn vizyon pozitif de yo menm, e ke sa vle di ke gen anpil travay nou ka di ki fèt a se nivo, e ke otrefwa, mwen menm se direktris yon lekòl, yon sant espesyalize, e paran yo pa t menm te kapab mennen timoun yo lekòl paske moun yo t ap ironize yo, ki kote w pral ak timoun sa a? Èske l ap aprann? Men de nos jours, se diferan e ke moun yo gen yon angouman, menm lè timoun yo gen andikap, pou yo ede yo, pou yo avanse. E nou genyen de, nou fè dè eksperyans ekstraòdinè avèk de timoun ki vini lekòl, ki te vrèman, vrèman e nan yon degre trè ba, wè, e nivo kosyan entèlektyèl yo te vrèman trè ba, e ofiramezi yo ap devlope, y ap epanouyi, epi nou wè ke yo kapab e aprann jan ke anpil moun te panse ke yo pa kapab fè anyen. Epi n ap gade anpil moun ki ap viv avèk andikap, jodi a yo gen de pòs enpòtan nan leta, nan sosyete a. Byen ke nou pa di a 100% ke nou ganyan, nou se gran ganyan, men nou sou wout, n ap avanse paske nou si e sèten ke nou ap kontinye batay, nou p ap kanpe la, men se si ke nou ap rive atenn objektif nou, menm si sa pran lontan ankò. Si ta gen yon dènye mesaj pou endikape yo, se kisa l t ap ye menm? Si m ta gen yon mesaj pou pèsòn andikape, mwen ta di yo kontinye avanse, kontinye lite, kontinye tou batay pou plèn entegrasyon yo, paske yo se de pèsòn, dè imen, dè sitwayen a pa antyè, yo gen dwa menm jan ak tout moun, e ke n ap kontinye batay pou nou rive, padon, tout bon nan yon sosyete.